M ap gade kòman ke y ap rale Tony Mix sou yon stage nan Sumfest. E imaj sa a, fò m di nou ke se yon imaj ki vrèman chokan. Imaj lan lèd anpil e se yon bagay ke menm si w pa nan sektè kiltirèl la, menm si w pa fanatik Tony Mix, menm si w pa renmen Rabòday, menm si w ka gen pwoblèm avèk kèk mesaj Tony Mix konn ap lanse nan mizik li yo, men antanke moun, m panse ke sa sipoze konsène w. Donk, ka sa yo se ka ki repete souvan nan spektak ke n ap pwodui nou menm nan kominote ayisyèn nan. Sitou nan festival yo. M raple m te gen yon ka konsa, kote ke Pipo te nan yon altèkasyon avèk yon ajan sekirite, kote ke Klass ta pral pèfòme, sa yo te mande nèg yo pou yo te desann stage lan. E ke te gen yon bagay konsa. Sa rive ankò tou resamman. E nan festival kote Florence ta pral pèfòme, e mari l lan tou, Marlon ta pral pèfòme tou. Donk te gen yon pwoblèm, e yon mezantant nan line-up lan, e se pa t konte lè pa atis sa. Donk se toujou jan de bagay sa yo ki rive nan festival nou yo. M panse ke jodi a li klè ke gen yon mank de planifikasyon nan spektak ke n ap pwodui yo. M pral analize sa dans les détails e m pral bay opinyon pa m, men m toujou pran tan pou m salye tout fanatik Arsène Show, tout moun ki branche un peu partout k ap gade nou. E m pran tan pou m remèsye nou paske nou gade videyo yo, m remèsye nou paske nou pataje, nou toujou fè yon kòmantè, sa m fè grandman plezi. E men m ap di, du même coup, donk moun ki poko abòne chèn nan, pwofite fè sa kounye a. Donk abòne chèn nan, definitivman nou bezwen plis moun sou chèn YouTube nou an. Donk si se sou Facebook ke w ap gade videyo sa tou, e abòne paj la. Nou bezwen plis abòne sou Facebook la tou, sou Instagram, follow nou tout kote. E se inik fason dayè w kapab sipòte travay ke n ap fè a. Le cas de Tony Mix, mesdames, messieurs, c'est un cas extrêmement grave. Kòman w konprann pou yon atis ap pèfòme an plen piblik, oubyen, bon, an nou pran egzanp Tony Mix ava bay yon dezòd, paske motif la se ke, selon enfòmasyon ki rive jwenn mwen, se ke Tony Mix ta va monte avan lè l, donk nèg yo pa t vle l jwe avan lè, y al rale l sou stage la. An nou pran, si tout fwa se ta va sa, donk se yon enfòmasyon m bay sou rezèv, paske nou pa gen Tony Mix ki pou ban nou yon vrè vèsyon an. Men se sa k rive jwenn mwen atravè moun ki te prezan nan spektak lan, donk moun ki ka ban nou enfòmasyon yo. Si tout fwa Tony Mix ta va monte avan lè l pou l al pèfòme, men m panse gen plizyè lòt fason nou ka jere sa mesye. Mikwofòn ki nan men Tony Mix lan, li sou konsòl lan ke moun ap fè son an. Nou ka tou senpleman mute mikwofòn nan, nou ka fèmen mikwofòn nan sou li. Ou pa oblije vin rale moun nan sou yon stage. Donk la se yon mank de respè total pou Tony Mix. E ke yon moun vle l, ke yon moun pa vle l, Tony Mix gon pwa nan sektè kiltirèl ayisyen an. Tony Mix gon bagay li reprezante. Mwen menm patikilyèman, m pa renmen mizik rabòday. M se animatè konpa. Men m tande tout mizik ayisyèn, m tande tout atis ayisyen. Nan nenpòt domèn ou ye, depi se art, m tande w. M tande Tony Mix anpil. M pa fanatik Tony Mix, m pa fanatik kenn moun k ap fè rabòday. Menm jan tou m pa fanatik djaz konpa. M renmen konpa kòm yon tandans an jeneral. Tout moun k ap fè konpa, m ba w respè an. M se yon animatè konpa. Men m konnen Tony Mix se yon pivo nan kesyon entertainment, nan kesyon divètisman nan kominote pa nou an. Tout gwo spektak, tout gwo pwogram, ou pa ka pa gen Tony Mix. E Tony Mix se youn nan nèg ki reyisi fè de moun a kravat, de moun a chemiz manch long aksepte tande rabòday. Donk misye fè yon sòt de reconversion de l'esprit. Au début, on n'a pas voulu écouter ce genre de musique. Gen moun ki pa t vle tande rabòday, gen moun ki pa t ap kite timoun yo tande rabòday. Men avèk sa Tony Mix pote kòm flavor, ok, misye se yon nèg ki gen yon vibe ekstraòdinè. Donk gen yon vibe Tony Mix mete nan mizik lan, menm si moun nan p ap tande pawòl la, men slogan yo, jan l ap DJ, jan l ap fè bagay yo, donk w ap souke kò w kanmenm. Tony an son surdoué nan kesyon DJ, nan kesyon animasyon, nan kesyon mete piblik la an efèvesans. Donk li gon enpòtans. Li gon enpòtans nan kesyon divètisman nan kominote pa nou an. Donk li gon respè l merite. Se vre l ka ta pral bay yon dezòd nan spektak. Men, si tout fwa tou te gon line-up serye, Tony Mix tou pa t ap jwenn espas pou l ta va tante bay yon dezòd. Si tout fwa se ta va yon dezòd. Paske lè w pral fè yon spektak, chak moun konnen ki lè y ap jwe. Chak atis konnen ki lè yo sipoze envesti le stage. Ou pa ka di m yon nèg monte avan lè. Paske genyen yon, m te kab di, gon pwogram nan sou papye, gon kanva pou pwogram nan. Se pa sa k ap dewoule sou stage la tou senpleman. Tou resaman m t ap gade yon festival kote ke nèg k ap host seremoni ap mande moun kiyès k ap vin apre. Nèg la nan yon telefòn, l ap chache ki moun, y ap text li ki moun k ap vin apre. Non! Men fò nou gon line-up mesye, fò l prente sou papye, fò moun genyen l, fò l efektif, fò l reyèl. E si gen moun nan piblik la ki vini ki di, ok, ban m wè line-up lan, fò nou gen kopi disponib. Tankou lè w al nan tout gran spektak, tout gran pwogram, ou yo gen yon òganigram, yo gen tout bagay, ou ka mande yon egzanplè de spektak lan, yo ba w li sou papye. E sa k ap fèt a tèl lè, ap fèt a tèl lè, san retire yon minit. Donk, si pwogram nan te byen planifye, yon atis pa t ap oze monte avan lè. Si sa rive l monte avan lè, ebyen gen lòt fason n ka jere. M panse gon pwoblèm nan fason n ap òganize, gon pwoblèm nan fason n ap fè spektak yo. Il y a pas de respect. E nan tout jan de spektak n ap òganize nan kominote ayisyèn nan, m te di sa deja nan yon videyo, nou pa pran an konsiderasyon l'être humain. Pandan se tan, se imen an ki aktè a. Se imen an ki patisipan an, se imen an ki fanatik lan. Sa vle di lè n ap òganize, nou òganize an fonksyon de ki kantite kòb n ap depanse, ki materyèl n ap bezwen, ki kantite kòb nou prevwa nou ka rantre. Men nou pa janm pran an kont l'être humain. E se sa k fè nan majorite spektak nou fè, notamman kanaval, toujou gen moun ki mouri. Lè nou pa prevwa men sa k ka rive moun, men ki preparasyon pou nou fè pou moun. Ok, m sonje yon bagay konsa te rive Fantom sou yon cha, kote ke yon atis sou yon cha epi li pran nan kouran. Sa vle di pa te gon previzyon ki fèt pa rapò a wotè cha a, pa rapò a wotè fil kouran an, si gon moun ki kanpe, tèt moun nan ka ale nan kouran, sa vle di pa gen kenn moun ki te prevwa sa avan l rive. Men si n ap pral fè yon pakou, fòk ke nou ka wè ki wotè fil yo, epi pou lamèri oubyen enstans ki responsab oubyen komite kanaval la preskri, pa egzanp, men ki wotè pou cha yo ye, e fòk gen moun ki fè enspeksyon nòmalman depi yon cha pa reponn a kritè yo pou yo kraze cha a pou yo refè l. Fòk ke nou pran vi moun o serye. Chak lè gen kanaval, moun mouri, e si tout fwa moun ta va pa mouri, tankou se yon viktwa pou nou, nou bat bravo, nou kontan, nou resi reyalize yon kanaval, pa gen moun mouri. Sa vle di nou pa pran vi imèn an kont. Nou pa pran l'être humain an kont. Nou pa fè preparasyon pou moun. E menm festival ki fèt la, nou wè tout dega sa fèt ladan. Si n ap pran an kont l'être humain, kanaval, e festival sa pa ta sipoze menm gen lye. Pa rapò a sa peyi ap travèse la, se pa yon festival m panse nou t ap òganize. Paske si n ap pran vi moun an konsiderasyon. Se vre nèg ki nan sektè kiltirèl la, yo viv de spektak. Nèg ki pwomotè, nèg ki nan kesyon òganizasyon de sware, yo viv de sa. Yo viv de sa, m konprann. Men fò w rann ou kont nan moman an tou, kondisyon yo pa reglemante. Moman an pa pwopis. Donk, fòk ke nou fè trè atansyon, mesye. Donk, si nou te pran an kont vi imèn, m panse ke nou t ap di, a, li pa vo lapèn non pou n al reyini moun, fè yon festival nan moman sa la, lè moun ap retounen lakay yo, men sa k ka rive yo. Donk, se fè, bon, gras a Dye, pa gen twòp dega, pa gen pèt de vi imèn, men spektak la se yon spektak ki te ka fini an ke de pwason. Paske lè w al rale yon nèg tankou Tony Mix sou stage, ki gen yon pakèt fanatik ki vini pou li, fanatik te ka leve batay, ok. Si Tony Mix vle, te ka nan soulve moun kont festival lan, donk sa te ka vire. M panse ke fòk ke nou fè bagay yo avèk beaucoup plus de respect. Yon nèg vin pèfòme, se yon pèfòmè, bay li yon lè, li konnen l ap monte, li monte nan lè a. Si tout fwa ta gon mezantant, mesye, fòk ke nou jere bagay yo pi byen, paske lè nou gen imaj sa yo, li fè lèd. Ti videyo sa pral fè le tour de l'internet, donk gen lòt nasyon k ap gade nou, kòman nou òganize nou lè n ap fè spektak. M panse l fè lèd. Antouka, e se sa m te panse di nan videyo an. Non pa m se Joseph Arsène. Donk ou menm k ap gade videyo an, e ou kapab bay opinyon w, fè yon kòmantè, e fè nou konprann, di nou kòman ou konprann sa k pase a? Èske w apresye sa k pase a? Donk mwen menm, m panse gen lòt fason nèg yo te ka jere Tony Mix. Yo pa t oblije fè misye sa, paske pou sa Tony Mix reprezante nan kesyon divètisman nan kominote a, m panse gon respè pou yo ba DJ peyi a, Tony Mix. Ok? Donk. Fè yon kòmantè, abòne chèn YouTube lan, si se sou Facebook w ap gade nou, abòne paj Facebook nou, si se sou Instagram follow nou. Nou ba w randevou pou yon lòt videyo, n ale, tchaw tchaw.